Victoria. Je sais, men kote le sa w ap di, ou pa ka ap di ke. Antouka, m pa nan pil bagay sa ansanm avè w. Lè w vin ou vin fè m esplikasyon pou li an. Se pa ke l ou ye? Esplikasyon kisa? Ke l kisa? M pa fè w esplikasyon non. M jis mande w pou ki rezon ki fè w bat li. Èske se timoun ou, ti sè w, oubyen timoun ki ret lakay ou k ap dòmi devan kabann ou? Hein? L'un ou l'autre. Epi w wè sa sanble avèk moun ki te ka ti sè m? Sa vle di kisa? Ou pi bèl pase l? Ok, donk nou pa pale de sa. Ban m di w ti bagay. Ou wè jodi an, mwen vini pou yon bi ki byen detèmine. Victoria ap remèt ou tout kou ba li yo jodi a. Epi m kanpe dèyè l. Ban m di w bagay. Lè w pale de Victoria ap remèt mwen tout kou yo, ou pa panse ke ni ou menm, ni Victoria, Kou sa ke m te bay yo a. Kou sa ou mennen pou l remèt mwen an, se nou menm ki ka pran l? E vre? Kilè w ap kòmanse? W ap kòmanse kounya la? M pa bezwen konnen non. Dayè se nou ki te kòmanse, m panse ke nou tout lè la. Ekout, m ap kanpe, l ap remèt ou kou. Nou twò lach, nou twò fèb, nou twò piti pou bagay sa yo. W ap blabla lach. Epi w tou, Veronica, ou antre nan yon koze ki pa pou ou. M pa bezwen konnen l non. Donk, m konnen ou bat li paske l ap pale w pou byen w, se sa? Ok, kòm ou mennen Victoria. Passe à l'action. M tande w. E passe à l'action! Avanse vin jwenn mwen. M ka pot tèt mwen ba ou. E pa bèl kalòt, sa w fè la? Vas-y. Ok, ok. Lòt, depi m ap chache w lontan la. Paske yè swa m fè yon kè pè. So, pou mwen la dòmi. Se vre, se pa t yon rèv ki vrèman biza non. Men lè m leve, devine kisa m ye menm. Kisa? Avan m ba ou l, repons lan. Ti. M konn timid. Ok, timid de kwa? Premye fwa m ap fè sa? Bèl bon. Ok, jodi a babe, m vin kote w, se pou m ka raple w lanmou m pou ou se pa yon foli. Koz se santiman m vin gen pou ou a ki vin fè pèdi pou mwen an. Se vre, menm si w ta vle ale, m p ap rete w. Men pa. Yo, Jordany, fè m jwenn avèk manman w non. Fò jwenn a manman w. Yeah man, mwen anvi fè yon chita pale avèk manman w baz. Ok, kisa ou gen pou di a manman w? Pou m esplike manman w kòman w fè ou nan sitiyasyon sa baz. Petèt li ta rale zòrèy ou menn. Ou serye la Lovens? Yo, vrèman serye menn. Fè m jwenn avèk manman w pou m esplike manman w men kòman istwa a ye baz. Paske m te konn pale w menn. Bon, pou ki jan de zanmi ou menm? Sa vle di la, e lè nou nan jan de sitiyasyon sa, e lè sa ou bezwen met manman m okouran? Sa fè ou pa fè fason pou n jwenn Bella avan. Petèt pou l rale zòrèy ou menn. Paske lè m te konn pale w, m te konn di w non baz, ou te kite lanmou gide w menn. Men kounye a frè, ou fè m pa ka ret lakay mwen, m te ka ret lakay mwen. Yo, m te ka ret lakay mwen, m kouche oubyen m ap fè yon lòt bagay men m ap mache. Bon, bon, ban m di w bagay. E pa nan moman sa pou n ap tounen dans le passé. Tout sa k pase, rete nan pase baz.